Aba Moïse! Arete Moïse Jean Charles! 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 Yè gon bagay ki pase, de Desalin ki son vanyan gason, depi mwen menm mwen konnen l, se djòb li, moute chwal li, prezante l pou Moïse Jean Charles. Men, m te nan mach pou lapè a, lè misye parèt, pèp la mande misye kite espas la, paske senbòl misye senbolize Moïse Sansal! Moïse Sansal! Wi, mwen se premye moun ki te di mare Moïse Jean Charles lè m te wè misye. Militan sa a deklare se ou menm wi ki vin avèk anpil moun pou maspinen l. Ban m di nou yon bagay byen. Ak konsyans li, l ap di Arab te di arete Moïse Jean Charles. Arab te mande l pou l kite mouvman, paske pèp la te gentan lè yo wè misye, yo wè Moïse Jean Charles. Moïse se voye yo voye. E voye l voye militan an vin konteste teren an pou li wi. Vòlè yo bay pou Moïse Jean Charles la, vòlè bèf sa. Li gen tout estrateji. Se mwen menm avèk Bab ki ka esplike nou Moïse Jean Charles. Si gen 2 militan ki te pi pwòch Moïse Jean Charles, se Arab, se Bab. Jodi a si w pa wè ni Bab ni Arab bò kot Moïse Jean Charles, ou te konnen se pi gwo vòlè Moïse ye. E Assad kòm Assad Volcy pederas te gentan moutre nou Moïse se vòlè. Premye moun ki te retire kò l sou Moïse Jean Charles se te Assad. Rony Timothée, Biwon Odije. Jodi a, e pa nou menm ki pa ta pran kou nan men Moïse Jean Charles. Donk ou demanti enfòmasyon ki fè kwè ke se ou ki ta ba l kou. Oubyen mennen moun vin bat li. Manti. Totalman manti. Se sa l di nan deklarasyon l wi. Bon li, ke l voye, ke l pote plent kont mwen. Paske fò l moutre kote mwen menm mwen tire kou sou li. Yon sèl bagay mwen te mande, arete Moïse Jean Charles. Men jodi a, lè m di arete Moïse Jean Charles, militan yo di, ale, ale, nou pa nan Moïse Jean Charles, ale! Mezanmi men ni, drapo nwa e wouj sa a. Se li m pote. Gen moun ki di, se pou drapo yo bat misye. Mezanmi men ni. Jou m pa gen drapo sa a, m pa arab non mwen menm. Pase vrèman moun k ap batay, fò gen batay, fò gen drapo Amwarim Desalin nan pou batay. Vrèman moun k ap batay, fò gen drapo Desalin nan pou batay. Si w ap batay serye. Èske n te ka nan kont a misye pou drapo? Non, n pa gen pwoblèm a misye pou drapo. Nou di l ke li senbolize Moyiz Sansal kite mouvman. Ki se pitit avòtman Desalin. Nou menm nou di l, mete l sou kote. Lè n al di l mete l sou kote, l desann cheval la, li pran ba on bout bwa, l al tire sou militan. Pandan l tire bout bwa a, pèp la menm kontinye. Mwen menm m te tire kou sou chwal la, m pa ka bay manti. Lè m wè chwal la ap tire pye, m vle chwal la kite espas la. Lè m wè chwal la ap tire pye, m pa vle al pran kout pye. Nou pran, m te gen yon pankad nan men m, m pase chwal la de kout pankad pou l kite espas la. Lapolis mande l kite espas la. Men jodi a, m tande misye di se mwen ki bat li. Ak konsyans ou èske Arab te tire kou sou ou? Ak konsyans ou èske Arab pa t di moun yo non? Pa tire kou sou misye non, fè l kite espas la. Mwen menm e sa m te di. Si se te Moyiz Janchal, m t ap fyè pou m di m foute Moyiz Janchal yon kalòt. Si se te Andre Michel, m t ap fyè pou m di nou kalote Andre Michel. Si se te Rika Pyè vòlè Dèlko, si se te Don Kaka, m t ap fyè pou m tire men nan figi vòlè sa yo. Men yon militan t sanble m, yon moun ki sanble m wi. Kisa misye genyen? Se yon viktim menm jan avè m li ye wi. Se yon viktim menm jan a tout geto yo li ye. Jodi a, m vle Desalin poze tèt li kesyon. Sa k pase l Dèlma a, li pase l, li pase l Chandmas. Moman pa pwopis pou w ap vann Moyiz Janchal vòlè bèf nan figi moun. Anvan w wè, anvan w wè bagay la pase l nan manifestasyon an, li te gentan gon, li te gentan pran yon vakam nan Channmas. Moun Channmas yo se menm militan nou ye, m pa dakò pou moun fè vyolans sou kèlkeswa militan, kèlkeswa liy politik moun nan ou pa gen dwa fè vyolans. Men misye se paske l al fè agresyon, lè l gade l wè tout bon yo vle fè l kite mouvman, li desann li pran bwa, li tire bwa a, l al fwape yon kout bwa nan tèt yon patnè. Kounye a menm lè mwen, menm lè m wè sa, m ta pankad la, m pase chwal la 2 kout pankad. Kounye a tout moun, paske se misye ki tire yon kout bwa anvan, yo pa tire misye kou. Se chwal la moun yo t ap fè ale, yo pa tire misye kou. Se misye k al fè agresyon, li tire kout baton, e menm lapolis yo pote. Gon polisyè, se ajenou pou m ta mete pou m remèsye polisyè sa. Bèl travay polisyè. Bat bravo pou li, bat bravo. Pandan, bat, bat bravo, bat, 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 bat bravo. Bat bravo, bat bravo, bat bravo. Grenn polisyè sa, li leve onè tout polisye yè. Grenn polisyè sa, li leve onè tout polisye. Pase lè m ap gade pou m wè jan polisyè sa, li mete kouvèti pou misye, ki fè lè misye fin tire kout bwa, Epi kounye a, pèp la pral pote boure sou li, polisye a fè yon kouvèti pou li. Li di, lè lapolis fè yon bon bagay, fò n di li fè yon bon bagay. Men misye pa gen dwa ap mete chay sou do Arab. Si m te nan goumen avè w, laprès t ap wè. Si m te nan goumen avè w, kamera t ap bwake. Apa lè Ti Dev, direktè kaka a te fout mwen kout wòch la. Lè direktè kaka a te fout mwen kout wòch la, tout moun te wè direktè kaka fout mwen kout wòch. Se kounye a yon kout chachè kaka l t ap ban m. Ou konprann? Se kounye a yon kout chachè kaka l t ap ban mwen. Wi, bèl ap menm ban mwen. Yè m te nan mach pou lapè a. Gon bagay ki pase nan mach pou lapè a. Kote nou wè militan Desalin. Chwal pa konn moute asfalt. E militan Desalin, ki se frè m, k ap toujou rete frè m. Mezanmi, jounalis yo, nou konnen si Arab te vyolan, Ti Dev ki sot direktè twalèt la, e li te ban m kout wòch la nan do a wi. Ti Dev ki sot direktè twalèt kaka a wi, se li ki te ban m kout wòch la nan do a wi. Nan kaka l ap mouri. Non, e pa sa m di. Direktè twalèt la, se li ki te ban m kout wòch nan do a. Si m te yon moun ki vyolan, mezanmi, m konn tout moun, m fota tout moun, m nan tout geto, m konn kote tout ti vakabon rete. Pa fè l anyen. Pandan se tan m pran kout wòch la, m pa fè vyolans. M chache lapè. Menm ti mesye ki te viktim mwen yo, yo konnen Arab pa manje anyen frèt. Men, se militan m ye. Si Ti Dev te ban m yon kout wòch, e si e mwen ki te tire wòch la, e Ti Dev ki te pran l? Li t ap touye m poutèt sa? Anben, mwen menm, m pa ka wè lanmò pou li. M ap salye laprès, m ap salye pèp ayisyen an. M ap salye chak grenn Ayisyen k ap viv deyò peyi a. M ap salye kouraj chak vanyan fanm, gason k ap lite pou peyi a. Jodi a, nou menm pèp Dèlma 30, nou kolabore pou pèp Dèlma 30 Nazon, pou yo tounen lakay yo, Solino, Kokiyo, Laplèn, Lasalin, Dèlma 19, Dèlma 17, Kafou Ayopò, fòk tout moun tounen lakay yo. Fòk gon lapè serye. Se pa lapè pèpè, men se pito son lapè pou tout moun ka viv alèz. Yè nou te wè Arab nan mach. E menm jan tou jodi a nou wè Arab avèk yon mayo fwa. Mayo sa se fwa Dèlma. Dèlma 30 Nazon. Son fwa ki pral ini nou Dèlma 30 Nazon. Mayo sa son fwa ki pral ini nou le 29 me, le 30 me, 31 me. Tèt dwat, fwa li ye tonton. Tèt dwat. Fwa li ye tonton. 29 me. Pa gen palmis. 29 me se fwa li ye. Tonton. 30 me se fwa li ye. Tonton. 31 me se fwa li ye. Tonton. Nou fè apèl ak tout moun, ak tout machann pwodui lokal yo. Lè nou di pwodui lokal, nan fwa, se ban m bon ti diri lalo m. Ki manje ankò? Tonmtonm. Ti tonmtonm, ti tchaka. Bon, mwen fè apèl avèk yon madanm nan ki rele madan Fanfan. Madan Fanfan bay yon tchaka nan Dèlma 31, e pa nenpòt tchaka non. Soup joumou. Tchaka bay traka. Nou bezwen bon chokola. Bon manje kreyòl. Krab, lanbi. Bon manje kreyòl. Vin enjoy nou, vin pran plezi nou. Le 29 me kilè? 29 me, 30 me, 31 me. 3 jou fwa. 29 me, 30 me, 31 me. N ap fè apèl ak majistra Wilson Jeudi. Majistra Wilson Jeudi. Tout moun Dèlma konnen mwen menm avèk Wilson. E lèt a sitwon te ye men se pitit nou te ye tou anvan sa. Si gen yon bwa dwat Wilson Dèlma se te Arab. E jodi a mwen menm avèk Wilson nou rekonsilye. E rekonsilyasyon mwen menm a Wilson, nan tout sa m ap fè m konnen Wilson ap kanpe avèk nou. Tout sa n ap fè k ap bon pou lakay nou, Wilson Jeudi ap kanpe avè nou. Majistra Wilson Jeudi dwe kanpe avè nou. Majistra Wilson Jeudi, mwen gen yon remèsiman pou m di l, paske lè pou nou te tounen Dèlma 30, li te angaje l. Li te voye machin vin ranmase fatra, li te voye kamyon dlo pou nou, men kounye a nou pa gen dlo non nan Dèlma 30. Se dlo rigòl la. Se yon ti dlo ti tou wi pou benyen. Se ti dlo sous wi. Se li k ap grate moun yo. Se li. Nou pa gen kouran. Nou pa gen dlo potab. Jodi a la gen DINEPA, gen tout sitèn yo la. Pa gen youn ki gen dlo. N ap rele DINEPA. Si DINEPA pa reponn a lapèl, depi se bagay DINEPA ki pase nan zòn nan, n ap koupe yo. Paske si jodi a la nou gen bagay sitèn yo la, moun yo vini yo pa ka bwè dlo pi mezanmi. Se ti sous ki sèvi nou dlo pou n sèvi. Se ti sous dlo sale a ki sèvi nou dlo pou n benyen, pou n bwè, pou n fè manje. Jodi a Arab pran angajman l. Lè fini nan Dèlma 30 mezanmi. Tout twou ego yo bouche. Marengwen ap manje moun yo. Marengwen, ravèt, rat. Yo pran tout bouch tou ego yo, yo konstwi kay sou yo. Èske n dakò mezanmi? Non! Tout tou ego yo gen kay ki konstwi sou yo. Èske n dakò? Non! Nou t ap revandike, nou te di Angelo ap konstwi sou tou ego yo, men jodi a, men Angelo mouri sa konstwi pi rèd. Jodi a, nou pa ka ap kouri dèyè yon moun nou di ki t ap fè mechanste, ki te ap konstwi sou tout tou ego yo bò lari a. Jodi a, Angelo pa la, li mouri, epi se menm travay yo k ap kontinye. Yo gentan gate. Jodi a, m ap di, majistra Widson Jeudi, semèn nan pase Dèlma 30, pou wè tou ego yo, valè ti kay, ti nich ki konstwi sou yo, tout tou ego bouche. Depi lapli tonbe, Dèlma 30 inonde. Depi lapli tonbe, Dèlma 30 inonde. Depi lapli tonbe, Dèlma 30 inonde. Tout tou ego bouche, yo konstwi kay sou yo. Yo tounen otèl.